Rese, tann dat boutik la la. M poko janm jwenn moun pase la. Hey, gade kote Rese. Tann dat m chita la, wi. Oh, Krisna. Oh, sa k gen la? Ou chita pou kont ou? Ah, wi, m chita pou kò m, wi. Ki mirak? Ah. Tann dat m pa wè w bò isi a. Voilà. Dat m chita la, m poko janm jwenn moun pase la. Dat m chita la. Se ou. Se ta genlè pa gen moun, non. Bò isi a raz vre men. Men telefòn mwen menm manke kraze men. Ki mirak menm? M pa janm wè w menm bò isi a menm. Ki mirak, ki van k voye w la? Se ou. Mezanmi gentan byen rekonèt wi. M manke pase m pa rele w wi. Bon, ban m di w, an palan de sa, epa m pa janm wè Pipo. Oh, Pipo pati wi. Pipo pati? Ah wi. Dat Pipo pati. Sa w di m la, ou fè m anvi pran telefòn mwen m kouri. Wi, Pipo pati, pa isit non. Se gad jan nèg sa yo trèt mesye. Ah, m pa t konnen. Se Pipo ap pati li pa ka di m sa. Bon zanmi l wi. Wi, bon zanmi l ye. Li pati li pa di sa. Nèg sa yo trèt mesye. Se o Ayisyen. An palan de sa, ou pa gen nimewo Pipo? M gen nimewo l wi. Nimewo Pipo a mwen, m ka rele l, m kase met nan bòl. Se o, gad jan Ayisyen ye mesye. Ey, Koko, e pa Pipo mwen k ap vin la? Oh, w ap di e li vre? M pa kwè, genlè pa li. M kase met nan bòl li rapid. Sa ki la, sa ki la, sa ki la? Oh, sa ki la baz, kounya m ap pale de ou la, e menm. Ah, ou konnen m poze m pa t monchè. Oh, sa k pase menm? Ah, ou poze m, ki bèl moun la. Ah, monchè, ou konnen m toujou renmen chita avèk bèl moun, monchè. On bagay konsa l ye. E pa m pa t janm wè w menm. M pa t la menm, m pa t isi menm. Ki bò w t ale ou pa t isi a menm? Non, m pa t an Ayiti menm, m pa t an Ayiti, ou konn sa menm. Ou pa t an Ayiti, ki bò w te ye menm? M pa t an Ayiti, m te Pòtoprens menm, m te Pòtoprens menm. Ah, gade yon nèg sòt mesye, ah!